Bòn jounen pèp ayisyen, mwen rele Kevenly. Mwen byen kontan nou tounen pou nou wè chanèl sa, Golden Canopy Health Management. Chanèl sa, se yon chanèl nou kreye espesyalman pou pèp ayisyen, pou yo ka konprann Medicare yo. Gen moun ki pa tounen 65 an oubyen moun ki pi gran ke 65 an. Chanèl sa pou ou, pou ou ka gen enfòmasyon, pou nou ka konnen ki opsyon nou genyen pandan n ap nan retirement. Videyo sa, se yon videyo espesyalman pou nou konnen ki chanjman enpòtan pou Medicare nan 2025. So, menm si ou gen plizyè ane depi ou sou Medicare, oubyen ou pa tounen 65 an, enfòmasyon sa, se enfòmasyon nou tout bezwen konnen, nou tout bezwen konprann. M ta swete, nan lè videyo a fini pou nou ka konprann chanjman yo, ki opsyon nou genyen e ki jan nou ka ede w. Premyèman, kisa ki Annual Enrollment Period? AEP ou AEP. So, AEP son lè chak ane, se on sèl chans ou gen pou ka fè nenpòt chanjman ou ta bezwen sou plan w lan. So, si w te gen yon plan Medicare 2024, se nan sezon sa, si w ta renmen fè chanjman, si w ta renmen tcheke lòt plan, si w ta renmen konnen ki diferans ki nan plan yo, se 15 oktòb pou 7 desanm, se lè sa ou ka fè chanjman sou plan yo. Sèl 2 granmoun chak 10 granmoun ki chita pou yo wè ki plan yo genyen, ki chanjman ki rive. M pa ta renmen lè premye jiyè rive pou nou wè plan nou te genyen nan 2024 la pa menm plan nan 2025. Nan tan sa twò ta pou fè okenn chanjman. So, se devwa m pou m pale avèk nou, pou nou konnen ki opsyon nou genyen. Ok? So, se sa k rele AEP a. Kounye a, poukisa AEP 2025 espesyal? Li espesyal paske gen anpil chanjman ki rive nou bezwen konnen. Pa egzanp, gen plan ki te gen asirans pou dan oubyen asirans pou zye nan 2024, 2025, yo p ap genyen l ankò. So, menm lè ou ta renmen rete a menm plan an, gen lè menm plan ou te genyen pou 2024 la p ap yon bon opsyon pou 2025. M ta renmen pou chita pou nou wè ki plan ki pi bon pou ou nan 2025 lan. Ok, so gen, m ta renmen pale de chanjman de medikaman, ki jan yo peye l kounye a, chanjman nan Medicare, avèk premiums, kòman w peye pa mwa, oubyen deductibles, kòman w peye lè w al nan lopital, avèk gon nouvo opsyon telehealth. Sa vle di, si w ta renmen wè yon doktè sou konpitè, kounye a, sa se yon opsyon ki pi popilè an 2025. So, premyèman, ann nou pale egzakteman ki chanjman ki rive pou medikaman. So, 2025, se yon ane mwen reyèlman kontan paske anvan 2025, fò moun te gen yon out of pocket spending. Sa vle di, fò w te rive, fò w te peye ou depanse yon kantite de lajan anvan asirans lan peye pou tout bagay nèt. Kounye a, pri a te konn 4000, 5000, petèt 6000, sa depan ki bò sante ou ye. Kounye a, 2025, pou out of pocket pou medikaman, 2000 dola sèlman. Lè w rive 2000 dola, asirans la ap kouvri tout bagay nèt pou ou. Sa se yon bon nouvèl paske anvan 2025, li te 4000, 5000, petèt 6000 menm. So, sa se premye chanjman pou 2025. M kwè li yon chanjman ki trè enpòtan paske ou pa bezwen fè desizyon èske m bezwen achte medikaman oubyen si m bezwen achte manje pou nan kay la. Sa ap ede w anpil. Kounye a ou pa bezwen fè desizyon si w vle medikaman oubyen si w vle achte manje. So, sa se premye chanjman pou Medicare pou 2025. Mwen bezwen nou konprann pou nou itilize chanjman sa. Dezyèm bagay m ta renmen pale se Nouvo benefis de Medicare Advantage, pati C. Ok, so pou 2025, yo kreye anpil nouvo opsyon, anpil kòmsi nouvo, se pa, kòman ki jan di l? Nouvo tip de opsyon ou ka gen, wè. Opsyon se ou ka gen plis benefis nan dental assurance, plis benefis lè w al wè zye, oubyen plis benefis lè w al nan doktè pou zòrèy ou, paske ou kòmanse di pou tande. Men, avèk tout benefis sa, ou konnen pa gen anyen ki gratis vrèman. M pa ta renmen lè nou tande, oh, nou ka gen kat pou n al nan makèt oubyen y ap ban nou anpil lajan chak mwa pou nou ka peye bil yo. Mwen pa ta renmen nou fè yon desizyon pou chwazi yon plan, senpleman paske plan ap ba w yon kat pou al achte machandiz oubyen al shopping pou manje chak mwa. Paske chak nouvo benefis gen yon lòt, yon bagay ki ka fè pli difisil pou ou. Pa egzanp, ou mèt ka resevwa plis dental oubyen plis asirans pou zye, men sa ka vle di doktè ou ka wè yo, y ap vin diminye. Sa vle di, si w te konn wè, si w te gen 25 opsyon pou doktè, avèk nouvo plan sa yo, ou ka gen 5 sèlman. So, li trè enpòtan lè w ap chwazi yon nouvo plan pou Medicare, ou chwazi plan sou sante w avèk bidjè ou. Se pa kisa yo ka ba w, se pa rezon sa pou chwazi yon plan. Sa se pa yon bon rezon pou chanje yon plan ou gen. Ou konprann? So, fèt atansyon lè w ap chwazi yon plan, ou mèt tande gen sesi sela, men sa pa vle di sa se yon benefis pou ou. Ok? So, twazyèm nan se premiums e avèk out of pocket cost. Ou konnen byen Ozetazini, chak ane, tout bagay ogmante. 2025 pa diferan. So, pri pou pati B a ap monte, men pri l ap monte a, li pa anpil lajan. Men, menm si li pa anpil lajan, menm si se 1 dola, 2 dola, lè w ap fè bidjè w, ou bezwen nimewo kòrèk. So, nou pa bezwen twonpe nou, se pa yon gwo pri ki moute sou pati B a, men li trè enpòtan pou nou konprann li, pou nou konnen l, pou lè n ap fè bidjè nou, pou nou pa gen kè sote, paske lajan nou te fè bidjè la, se pa lajan sa menm. So, ann nou pale de telehealth. Telehealth se yon opòtinite pou w ka wè yon doktè, pou ka, si w pa ka soti nan lari pou kondwi machin nan, oubyen ou pa ka jwenn yon bon transpòtasyon, ou ka pale avèk yon doktè sou konpitè a. Ou konnen lè COVID-19 te pase, se konsa anpil moun te wè doktè yo, se konsa anpil moun te jwenn èd pa la doktè yo. Kounye a, nou nan nouvo sosyete, 2025, sa vin pli popilè, kounye a sa se yon opsyon tout moun resevwa nan 2025 avèk Medicare chanjman yo. Mwen menm, mwen renmen apresye opsyon sa, paske gen defwa m pa menm vle soti nan kay la, gen defwa ka m genyen an, se pa yon ka m santi m al wè doktè a vrèman, se senpleman pale doktè a, doktè a ekri yon medikaman pou ou. Avèk Medicare, ou ka fè preskripsyon delivre nan kay la pou ou. So, sa se yon bon opsyon. Si w ta renmen nan kay la, sou ka televizyon, al vizite doktè ou, kounye a ou ka fè sa osi. Anvan nou kòmanse fè chanjman sou Medicare plan yo, gen 3 bagay m ta bezwen nou konnen. Premyèman, anvan nou kòmanse fè chanjman sou Medicare plan nou, se pou nou gade ki plan nou gen kounye a, ok? Pa senpleman di, oh, plan m gen an, li te bon pou mwen ane pase, l ap bon pou mwen 2025, sa se pa vre. Ok? Tout plan yo chanje, plan ki te ede w 2025, li ka yon gwo pwoblèm pou ou 2025, so li trè enpòtan pou gade l sèlman. Ou konprann? Lòt opsyon gen an ta renmen nou fè, se gade ki diferan 2024 ye, ki diferan 2025. Paske plan pou 2025, yo totalman diferan ke plan ou te genyen an 2024. Pa egzanp, manman m, li te gen yon plan pou 2024, se 100 pou 100 nèt. Tout bagay te kouvri, zye, dan, zòrèy, pa bezwen konnen, manman m pa t janm resevwa yon bil. Kounye a, menm plan sa a, pase chanjman an pase 15 oktòb, kounye a menm plan li te genyen 2024, li pa bon pou li ankò 2025. Paske yo retire anpil benefis tankou dantis avèk vizyon. Kounye a plan sa a pa bon pou manman m ankò. Se konsa asirans ye, se chak ane ou bezwen tcheke si plan bon pou ou, si li se yon avantaj pou ou toujou. Twazyèm nan, se pale avèk yon moun ki ka ede w, ki konnen fèy ebyen kisa Medicare ye. Menm si ou pa ta rele Golden Canopy Health, jwenn yon moun ki konn Medicare ki ka ede w. Paske si w ta rive nan yon plan ki pa bon pou ou, ou pa ka chanje l. Se jis se 15 oktòb 2025 pou w ka chanje l ankò. Ok? So, si w ta renmen yon moun ede w, silvouplè rele nou nan Golden Health Management, Golden Canopy Health Management. Nou ka ede w konprann plan w, nou ka ede w gade ki plan ou te gen 2024, ki plan ou gen kounya 2025, pou w konnen si plan sa, si plan ou gen an, se yon bon plan, ou ka ret ladan l. Si l pa yon bon plan ankò, nou gen opsyon pou ou, pou fè w konprann ki plan ki pi meyò pou ou. Ou ka rele nou, nimewo se 720 927 68 81. Nimewo ankò se 720 927 6891. Oubyen ou ka voye yon email, Kevin Lee, nan goldencanopyhealth.com. Nou toujou la pou reponn nenpòt kesyon ou genyen de Medicare, de asirans, de Social Security, de Medicaid, nenpòt kesyon ou genyen, silvouplè, rele nou. Nou ta renmen pale avè w. Mèsi dèske nou gade videyo a. Si nou gen okenn kesyon, si nou gen okenn videyo nou ta renmen nou kreye pou ou, silvouplè fè nou konnen. Like, subscribe, di anpil moun de channel la. Paske gen anpil moun nan pèp ayisyen an ki pa konprann benefis yo, ki pa konprann opsyon yo. Se pou se rezon sa sèlman Golden Canopy te kreye videyo sa pou pèp ayisyen. Mèsi dèske nou gad videyo ankò. Pase bon jounen. A bientôt. Bye bye.